Bonswa. Videyo sa m vin fè l jodi a, se jis pou m kapab pote kèlke mo dankourajman pou ou k ap pase yon moman difisil, ki panse Bondye bliye w, ki panse Bondye lage w. Mesaj sa, pa bliye, pa skip videyo a san w pa fin gade l. Gade l, pataje l ba yon lòt moun. Paske kounye a gen moun ki bezwen mesaj sa, gen moun kounye a ki nan dekourajman, gen moun ki panse Bondye lage l, gen moun ki panse Bondye bliye l. Men m vin di w jodi a, Bondye pa konn bliye, Bondye gen yon plan pou ou. Youn nan bagay ke m dekouvri kay Bondye, li gen yon lè menm nan eprèv ou a pou l ap asiste w. L ap asiste konpòteman w, l ap asiste konbyen moun ki leve kont ou, l ap asiste doulè w, l ap asiste imilyasyon w, pou jiskaske jou pa l la rive pou l pale. E lè jou pa Bondye a rive pou l pale, anyen pa ka anpeche sa l di a reyalize, ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Labib eksplike m nan Jij chapitre 6 istwa de yon jèn gason ki rele Jedeyon. La parole de Dieu di m ke Izrayèl te an defèt akoz de dezobeyisans. E pandan 20 tan, Izrayèl t ap sibi anpil chòk nan men lè Madyanit, e ke lòske Izrayèl plante, Madyan vini l rekòlte, e Madyan menm mete tant li lakay Izrayèl. Jodi a, fason w ap viv e kòmsi w santi gon ènmi ki abite anndan lakay ou. Pa bezwen enkyete w, Bondye gon plan. E pawòl la di m ke la main de Madian fut puissante sur Israël. Lorsque la parole de Dieu di w la main de Madian fut puissante sur Israël, sètadi ènmi an te gen pye l sou kou Izrayèl. Men Dye te gon jou. Entèvansyon Bondye lè l ap fèt, nou p ap ka konprann. Dye ale kot Jedeyon. Kiyès Jedeyon ye? Jedeyon sòti nan tribi de Manase, pi piti tribi. Jedeyon sòti ankò nan famiy li ki pli pòv an Manase. E Jedeyon sòti ankò, se li menm ki pi piti anndan lakay li ankò. Dye parèt sou Jedeyon, li di Jedeyon, vayan ewo. Jodi a, byeneme, sa w ap travèse a, li pa ka ba w yon idantite. Se Dye ki gen idantite w nan men l. Nan tout mizè sa a, yo te ka rele Jedeyon pòv, yo te ka rele l ti mizè, men Dye rele l vayan ewo. Jodi a, lòm ka pa konn valè w, men Dye konn valè w. E nan jou pa w la, Dye ap fè valè w parèt. Malgre Jedeyon te pè, li pa t vle al nan batay, li pa t vle al reprezante, paske li fè, li mande Bondye plizyè siy, opwen ke Jedeyon te deplwaye twòp zèl menm. Men, byeneme, jou pa l la te rive, anyen pa t ka anpeche Bondye fè sa l vle fè a. Jodi a, ou menm k ap tande m, jou pa w la ap rive. Pafwa ou menm konn panse pou di, a, mwen menm pa gen delivrans pou mwen ankò. Ou menm konn anvi di, a, mwen menm m ap mouri konsa. Ou menm konn di, poukisa entèl delivre mwen, mwen la toujou m ap pase mizè a. Non, Dye ap asiste kounyela. Men gon jou Bondye pral pale. Dye asiste Izrayèl pandan 20 tan, men jou Bondye pale a, Izrayèl delivre tout bon. Jodi a ou menm k ap pran desepsyon, ou menm k ap pran imilyasyon, ou menm tout mal sanble w, ou menm mizè kouvri w, m vin di w, Dye gon mo, li gon plan, e l gon dat. Aprè l fin asiste w, li pral pale e l pral aji. Lòske Dye ap aji, maji pa ka anpeche w delivre. Lòske Dye ap aji, pèsekisyon pa ka anpeche w delivre. Lòske Dye ap aji, kout lang pa ka anpeche w delivre. Lòske Dye vle aji pou ou, yo mèt te fè tout konplo, yo mèt te fè tout sa yo vle, w ap pase kanmenm paske jou pa w la rive. Jodi a, ou menm k ap swiv mwen, ki nan Bondye, ou mèt ret tann Bondye. Jou pa w la ap rive, Dye ap aji e w ap pase kanmenm. Ke Bondye beni w. Tout ènmi w gen pou wè w, menm jan yo te wè Jedeyon. Ke Bondye beni w.